Madame, Monsieur, amis internautes, bonjour, bonsoir, bienvenue sur Talk Talk TV Show, bien entendu, c'est Petit Voltaire Souffrant. Le présentateur, jodi a nou gon gwo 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 envite, envite jenès la, envite legliz yo, envite tout moun. Kisa l ye e kiyès li ye? Kisa nou pral pale? Se ankò David Morinville. Nou pap pran tan, nou pap pran tan, yon ti kout poz, n ap tounen avèk David. Tout justement après la pause, chers amis, merci paske ou pataje, ou like, e mèsi paske ou pran le soin pou ede m resevwa David Morinville de Chorale d'Aigle. Kòman nèg ye? Gras a Dye, avèk Jezi nou anfòm. Bon, anfòm. Bon, kay Bondye gen gras. E menm jan ak slogan moman an la, slogan jenès la, moun beni pa pale anpil. Souvan lè w poze m kesyon, m pa twò, twò, twò di tout pawòl, ou konnen pou sa. Bon, David, anvan m sot mande w kòman w ye, kòman aktivite yo ye? Bon, avan nou reponn kesyon sa yo, n ap salye tout sipè branche entènot yo ki ap swiv nou la. Donk, pou nou di nou anfòm gras a Dye, nou konnen bagay la deja 2 avril li ye. 2 avril li ye. Wi, e. Ann fè yon rete la, kòman pwogram nan ye? Bon. Nou pwòch, kòman pwogram nan ye? Pwogram nan, n ap avanse, n ap avanse, tout bagay anfòm, gras a Dye, e nou, kòm nou kèlke jou pwogram nan la. Donk, tout bagay planifye, e se kòmsi m panse ke se ap yon bèl fèt. Yon bèl fèt, yon trè trè bèl fèt. Bèl moman. Vrèman yon bèl moman. Moun beni pa pale anpil, nou pa gen anpil pawòl pou nou di, paske benediksyon jayi nan nou, nou se pitit Bondye. E li jayi nan maestro sa. Se sa k fè gen 9 an ke travay sa ap fèt, yo jis pa pale, yo kite Bondye pale pou yo. Men maestro a li menm, kòm nou p ap pale anpil, di nou kiyès David Morinville ye. Entènot yo ap tann sa. Bon. Entènot yo ap tann. David Morinville se yon jèn kretyen marye depi 4 an avèk yon bèl fanm ki se ki rele Wistinda Morinville. Epi nou gen yon bèl bebe, bèl pitit gason, Olivier Mathéo Morinville. Epi ankò nou se enjenyè di son, n ap travay nan studio, gen anpil mizik, anpil videyo, anpil albòm, se nou k ap sonnen yo. Ok, ok. Donk ni nan sektè evanjelik la, ni nan sektè sekilye a tou. Ok. Donk se sa, se sa, David Morinville. Ok, an gwo. Men kounye a la, èske ou ka, nou wè an rezime lavi David Morinville. Men, pou nou kontinye, èske ou ka fè yon ti paralèl ant lavi David Morinville e an fanmi, sa jan ou prezante a, epi karyè pa w pèsonèl avèk lavi David Morinville avèk Koral Dèg? Ah, Koral Dèg, m ka di, se. Lè nou di lavi David Morinville, kote l soti. Li entegre nan Dèg, sa vle di pandan 9 an egzistans Dèg sa a, se avan sa menm te gentan gen fi a, epi se pandan Dèg marye, Dèg gen pitit lan. Donk, lavi m avèk Dèg, m te ka di sa se fon sèl. Ou konprann? Sa se fon sèl. Ok, sa vle di li pa deranje nou. Non, non, ditou. Men ki kote Dèg soti? Dèg. Kòman Dèg fè fonde? Ki kote l soti? Oh, Dèg. Gen moun ki bezwen konn sa. Bon wi, Dèg soti apati de yon koral ki te genyen deja, ki te egziste deja, e Klèsin, paske majorite timoun nou se Klèsin yo ye Taba. E, men malerezman koral la pou yon rezon ou pou yon lòt, li pa t ka kontinye ankò. Men se pa t mwen ki te an tèt li, m te jis mayestwo sèlman. Epi m te deside yon ti jan vle kanpe sou sa tou. Epi timoun yo te mande m pa dwe kanpe sou sa, fòk nou avanse pou nou ka kontinye travay la, paske ou konnen, pa gen kote kòm lwazi, se sa k genyen chak dimanch, chak samdi n ap rankontre, chak dimanch pou nou al jwe, sa se te yon anbyans li ye pou yo, ou konprann. Se te vrèman moman yo pa vle ke ap rate moman sa. Epi de la m te di ok, n ap kanpe yon lòt koral, epi yo tout dakò pou yo vin jwenn mwen, pou nou kanpe koral sa, epi vwala ke nou chache yon non e ki nou te vle ki komèsyal, ke tout timoun, tout moun ka di. Se la, m ta pral poze kesyon sa, wi. Poukisa se Dèg Dieu est grand, koral ri Dieu est grand? Gen yon pakèt moun m rankontre ki di, bon, kòm m wè w la, w ap ede, w ap jere pwomosyon a koral Dèg, men poukisa Dieu est grand sa? E jodi a, moun ki t ap poze m kesyon sa yo, m vle w reponn. Kot Dieu est grand sa soti? Dieu est grand, nou konnen nenpòt kote nou rive nan mond lan, nenpòt kote nou pase nan nenpòt peyi, nenpòt lang nan, e tout moun konnen Dieu est grand. Dieu est grand. Menm si nou menm nan lekòl nou te ye, etsetera, nou te toujou konn ap swiv sou tablo yo, sou tout sa yo, Dieu est amour, Dieu est grand, te toujou. E depi la, kòmsi m di, m panse sa ap ideyal, Epi kòmsi li p ap difisil pou moun di tou, lè n di dèg, epi nou vin la, nou vin ap pran dèg lan. Nou di l ap pi fasil pou tout moun di, l ap pi fasil pou tout moun kenbe tou. Ou konprann? Epi de la nou gen koral dèg. Great. Men nou wè koral dèg se koral timoun, koral jèn. Men se lajenès. M ap vin, m ap panche sou yon pakèt moun k ap kritike, k ap, lè yo di yon moun rabòdayis, le fait être rabòdayis pou yon pakèt ayisyen, se être une mauvaise personne, ou se yon vye moun, depi ou se yon rabòdayis, ou se yon vye moun. E nou wè koral dèg, lè l repati, li repati avèk rabòday. E tout moun wè rabòday la. E pa tout moun non, majorite moun an Ayiti wè rabòday mal. E nou vin avè l legliz, sitou legliz. Kòman chwa sa a fè fèt? E nou wè jodi a, gon pakèt moun ki aksepte l, ki renmen l. Kòman sa a te ye pou nou? Bon, li pa t fasil, e byen si lè w ap entegre yon bagay, w ap vin avèk yon bagay ke anpil moun deja kòmsi wè mal, li pa t ap janm fasil. Men rabòday la an swa, an palan de ritm nan, li pa gen okenn pwoblèm li menm. Se sa k ap di sou li yo. Se sa k ap di sou li yo, se tèks ki ekri sou li yo, se tèks denigreman, tèks k ap pwone sèks, dwòg, etsetera, vyolans. Donk, moun yo t ap toujou pa renmen mizik sa yo. Men se pa ritm yo genyen. Si se te lanmou t ap chante sou ritm sa yo, pa t ap gen pwoblèm. Menm jan m toujou pran egzanp tankou chansonèt fransèz. Si se te jan de diskou sa yo te gen, se pawòl tèks sa yo ki te gen sou li, denigreman, sèks, dwòg, preche vyolans lan, yo pa t ap renmen chansonèt fransèz. Ritm yo pa t ap renmen l. Donk se pa si se lanmou k ap chante sou li, bagay pozitif k ap chante sou li. Menm jan nou di pou rabòday la, se te sa ki t ap fèt, pa gen pèsonn ki t ap gen pwoblèm ansanm avè l. Menm jan m ka di ankò, m ka pran egzanp tankou Raganga Belo fè a. Si Belo se te yon atis kòmsi ki t ap fè de tèks denigreman, vyolans, sèks, dwòg, etc. Yo pa t ap renmen Raganga, yo pa t ap pran l, ou konprann, yo t ap deja wè l depi anlè li mal. Donk se de menm jan pou rabòday la, se sa k fè kòmsi nou chwazi pran rabòday lan, nou mete lòt pawòl sou li, paske Bondye di tout sa w pran, se pou louwe l, li menm li pran adorasyon an depi w ap fè l de tout kè. Donk, ankò, e nou te voye je nou wè se pakèt jèn, pakèt jèn, m pa di tout jèn, men se 90 pousan jèn, akwo avèk stil sa yo renmen yo, yo toujou gen nan telefòn yo, yo toujou ap gade videyo yo. Donk, nou di si nou pran menm ritm sa epi nou fè yo ap chante glwa Bondye, non Bondye sou li, pandan y ap danse an, m panse espri yo ap gen yon lòt kote l ap mennen yo, ou konprann, l ap gen yon lòt kote l ap mennen yo danse, l ap mennen yo vè sèks, dwòg, vyolans, etc. Nou pito mennen yo nan liy sa pito avèk menm ritm sa. Great. Men e ti rara a? Ti rara a nan san nou li ye, lakay nou li ye. Donk rara ou pa ka pa danse l. On moun kòmsi ou ka inyore l paske kòmsi yo mete l a yon kategori, men se kilti nou, se la se nan san nou li ye. Donk nou pa t ap janm kite ti rara nou dèyè. Bon, si jodi a, si avan ou te gen ti dout sa yo, m panse mwen menm mwen trè klè, e ou menm si gon kesyon w ap poze, w ap poze l nan kòmantè, paske se pa dènye entèvyou ke n ap fè, ap gen toujou a poze l, epi mwen menm m ap vin avèk rezilta a. Se trè byen, nou wè 2 avril, ap gen gwo kokennchenn aktivite nan palè minisipal ki ap kòmanse trè to, pa vre? E konbyen moun ki genyen nan Koral Dèg aktyèlman? Nou 17 manm. 17 manm. 17 manm. Manm. Men pou koris, kòmsi lè m di manm nan, li enkli staff management nan, epi koris yo, etsetera. Ok, ok, 17 manm. Li pa fasil non pou nou menm. Bon, ok, ok. Pawòl la rezime. Moun beni, pa pale anpil. Bon, kisa w ta renmen nou mande ankò? Kisa w ta renmen konnen ou menm? Kisa w ta renmen konnen, kisa w pa konnen? Men mwen menm, gon dènye bagay, m pa prale san m pa mande l. M te wè ke nou te fè yon trè bèl aktivite pou nevyèm anivèsè la nan El Rancho. Nou, konbyen, kòman nou wè sa pou n chwazi envite Tony Mix? Nou te konn ap di l paske se, ou konnen, moun yo p ap pote atansyon a lè nou pase nan entèvyou, kisa nou di, kisa n ap repete. Donk, yo ap swiv imaj, sa ki lage, epi yo just ap pale. Men se pa grav, se nòmal si n pa di yon bagay pou yo pale. Ok. Menm jan nou te toujou di sa, nou gen pwojè pou nou mennen pawòl yon lòt kote, pou nou evanjelize sou yon lòt fòm. Donk, depi sou Rutshelle lan, men sa se pwojè sa yo nou genyen. Rutshelle lan, nou kòmanse avèk mizik. Byen si, men pwojè a pa fè mizik sèlman avèk jan de atis sa yo. Ou konprann? Ok. Se de lòt aktivite mennen yo pou n antre yo nan nou menm, pou vin jwenn nou, pou n ba yo mesaj nou vle ba yo a. Donk la pou anivèsè nou, se te yon bagay espesyal. Epi nou te gen atis evanjelik ansanm avè nou. Nou te vin fè anpil envitasyon avèk atis evanjelik, avèk atis sekilye an, ni pou animatè, des influenceurs, influenceuses. E jisteman, pou nou te ka kòmsi manje ansanm, bwè ansanm, menm jan lè Jezi te ale kay Zache. Donk, nou tout konn istwa sa, men lè nou rive nan pozisyon sa yo, Wi, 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 se pwopagann. Wi, yon pakèt blogè, sitou. E m ap voye mesaj sa bay blogè yo. Mezanmi, nou konprann, se pa konprann ke nou pa konprann. Ann pa fokis sou detwi jis nou menm pou nou ka monte tèt nou. Paske gen de pawòl, ou konnen gen de pawòl ou di, nèg la vini li kontredi sa w di a li nan deskripsyon l, Wi, paske epi pou moun ka, Wi, fò l lè w ap panse a view a, panse avèk lavi moun nan. Panse avèk moun atis lan genyen k ap swiv la. E pa sèlman atis, pou antreprenè yo. Gen yon pakèt moun ki sibi nan sa. Ann pa fokis sou sa yo. Gon jan, gon liy ou bay, kama ap tounen. Si w te fè l byen, l ap tounen byen. Si liy nan, ou respekte liy nan, ok, rezilta ap pote byen pou ou. Men atansyon mesye, paske lè nou ap detwi moun, men e sa k fè nou poze kesyon an. Gen moun ki di, oh, Tony Mix! Wi, donk, e poutèt sa nou te envite Tony Mix, menm jan n di an, nou gen pwojè, pwojè yo diferan. Ok. Donk gen moun ki ap atann se mizik nou pral fè a Tony Mix, bon. Nou p ap di anyen sou sa, kite yo atann, nou va konnen. Non, pa bliye Tony Mix, yon mixtape la k pral soti, epi sibitman nou wè koral dèg. Ah, ka gen sipriz. Antouka, e pa sa. E, men nou te envite Tony Mix e lòt moun ankò, men malerezman, tankou pa egzanp, te gen Ti Joe nan envitasyon an, tankou pakèt atis, men ou konnen y ap monte desann jwe. Ya, ya. A la dènyè minit, gen te vin di kòmsi yo pa ka vini ankò, bagay sa yon pwochèn fwa. Men Tony Mix, G-Singer e dòt, yo te la, yo te reponn prezan. Donk, ide an, se te, jan m te di an, manje ansanm avèk atis sa yo. Nou menm atis evanjelik, e se nou animatè evanjelik, nou chita nou manje ansanm avè yo, bwè avè yo. Epi, se pandan n ap chita n ap manje, bwè avè yo, e sa fè kòmsi se pa nou pa al jwenn yo, nou fè yo vin jwenn nou. Fè yo vini. Se diferans sa, se tout diferans sa moun yo pa wè. Yo pa petèt al gade sa, e pa sa k enterese yo, se Tony Mix pa bon, vye moun jete. Donk yo pa al gade pati sa. Omwen si yo te wè ke kòmsi se nou menm k al jwenn li nan kote pa l epi nou di n al ba l pawòl la, ou te ka gon ti jan wè l yon lòt jan, men ou wè se nou envite l nan fèt pa nou, epi gen de li di yon bèl pawòl. Gen de atis, atis evanjelik ki la e menm gen pastè ki la menm. E moun yo pa menm teni kont ke te gen yon evanjelizasyon ki t ap fèt nan moman an, ke menm Tony Mix pran li lage l sou paj li. Yo pa menm wè pati sa menm. Bon, pastè a pale de sa. Yo pa wè pati sa. E sitou Tony Mix di sa fè l plezi, e sa yo vin rann li kòmanse ap entegre l nan aktivite legliz yo timidman. Se sa pou nou fè. Mwen, m gen pou m envite l, m gen pou m envite l nan lòt bagay ankò, m gen pou m envite l de lòt bagay ankò. Gen pwojè k ap vini, ou konprann? Ok, ok. Sa di pwojè yo pa oblije se fè mizik, se paske kòm se yon koral nou ye, nou pa la, nou pa fè mizik sèlman nou menm. Ou konprann, nou gen de dòt pwojè e nou gen lòt atis nou vize, gen yon pakèt. Ok, nou gen lòt fòm evanjelizasyon n ap fè. Dayè se jèn, se jèn. Wi, moun ap toujou petèt. On marche avec le temps. Menm jan tou m t ap di dènyèman, se si nou te konprann evanjelizasyon an menm jan, osinon Bib la menm jan, Bondye menm jan, pawòl ki nan Bib la menm jan, t ap gon sèl legliz. T ap gon sèl legliz. Lè m di yon sèl legliz, pa batiman an non, men yon sèl legliz, kòmsi gon sèl gwoup de pastè ki ansanm, k ap petèt kòman fè, chak konbyen tan yo reyini ansanm, yo di ok pou yo fè, pou yo gade evolisyon, sa k ap mennen, kòmsi tout sa yo, t ap gon sèl, pa t ap gen tout sa yo, batis, advantis, pannkotis, etsetera. Se paske nou konprann li diferaman. E sesi, nou tèlman konprann li diferan, yon pastè ki petèt advantis, li pa fasil jwenn li envite l nan yon batis, nan yon pannkotis, nan yon Dye. Gen klan, gen klan. Se pa gen klan non, se paske nou konprann Bib la. E sesi nou chak konprann Bib la fason pa nou. E sesi nou gen menm Bib la nan men nou. Tout advantis, menm pawòl la ki ekri. Pa gen Bib diferan. Èske ou konprann? Donk se pou m di ke se paske nou menm tou, nou konprann pou nou evanjelize nan lòt fason. Donk sa se evanjelizasyon pa nou an n ap fè la nou menm. Apa de chante n ap chante pou jèn yo. Donk n ap travay, n ap avanse, jan m di an gen lòt pwojè. Nou te jwenn Shell nan mizik, nou jwenn Tony Mix la e lòt ankò nan Dynamic Leg, e n ap jwenn lòt bagay. Gon zanmi ki te di m si nou envite Rutshelle, èske sa ka rive yon jou yo jwenn nou sou yon mizik a Kolonèl Freeze? A Kolonèl Freeze? M fèk sot reponn la, m di l pwojè yo pa oblije toujou mizik. Ok. Bon, ann kite sa la. Ann kite sa la. Apa de zafè fratènèl Koral Dèg genyen, èske Koral Dèg, avèk 17 moun, èske Koral Dèg gen biznis? E nou ap travay sou sa la, ou konnen peyi a nan moman sa, kontèks peyi a pa fasil ditou, gen de bagay menm ke nou gen nan pwojè nou, men yo oblije ap ralanti. Sa vle di pawòl ki ap sikile sou rezo ki panche sou kesyon Koral Dèg, se dènye konsèy ou a. W ap reponn kounye a oubyen? M panse ke m ap reponn yo nan jou pwogram nan. Nan jou pwogram nan, vini, vin tande, vin pran rezilta sou sa. Tikè a 500 goud. 500 goud. Pran 500 goud ou, e li mèt anba kòmantè la, ou kòmande kat la w ap jwenn li. Sètadi, w ap jwenn rezilta a. Evite tande sa moun ap di. Se nòmal, blogè yo sipoze chèche views yo, men ou menm, mete, ou menm antanke fanatik, mete ti konpreyansyon an, leve nivo konpreyansyon an, epi w ap wè ki rezilta sa ap pote. Bon, nou p ap pale anpil, nou p ap pale anpil, m panse an rezime, nou di tout sa n ta dwe di. Si gon bagay nou pa ajoute, ou ta vle ajoute, kisa l ta ye? Si n gon bagay n ap ajoute, efektivman, se pou 2 avril la, si Dye vle, nan palè minisipal la, a 3 zè, a 3 zè, paske nou oblije kòmanse bonè, nou konn sitiyasyon peyi an. Donk, n ap di tout moun vini, n ap tann yo. Wi, se vre, gen anpil pawòl k ap di, men ou menm vin chache konfimasyon an pandan w vin adore, louwe Lesenyè ansanm avèk nou. Donk, n ap tann nou tout, gen anpil bèl atis, anpil gwoup, anpil koral k ap la pou fete avèk nou 2 avril sa nan palè minisipal. Donk se sa, vini, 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 pa dekouraje, vini adore ansanm avèk nou. Bon, nou konprann, nou tande, nou wè, randevou a pa lòt lè 2 avril, yon nevyèm anivèsè. Madam, mesye, merci pour votre partage. Merci également paske ou pran le soin pou di nou nan kòmantè yo kòman ou renmen Tok Tok TV Show, kòman nou rive sou ou, ekri nou, mail nou, epi di nou sa w ta renmen nou ajoute pou ou. Mèsi a ou menm egalman ki nan dyaspora ki pa sispann sipòte nou. Mèsi ankò, pil lanmou. Rapèl pou 2 avril, n ap tann ou a 3 zè. Mache bonè pou nou ka ale bonè. Se te Petit Voltaire Souffrant pou Tok Tok TV Show. Nou te akonpanye David Morinville pou Koral Dèg. Nou pa la ankò, n ale.